Kòman nou ye? M espere n anfòm, n ap vanse aktivite nou. Malgre difikilte, malgre anbich, men li toujou egzije pou nou kenbe menm motivasyon an, menm kouraj la pou n vanse. Demen si Dye ve, 14 oktòb, jan motivasyon ap fèt sou tout rezo sosyo nan tout legliz yo, se ap yon gran konsè ke Maestro Dino ap fè pou legliz li pou jwenn kòb pou achte enstriman. Konsa, li solisite Òkès Puissance Divine, Marjorie Evy Frédéric, Freevens ak anpil lòt gwo atis ankò pou vin pote kole nan gwo konsè sa. Enben pou gwo konsè sa, sa n ap tann se patisipasyon moun legliz yo, poukwa pa menm moun deyò, pou yo vin adore Bondye ansanm avè nou. M ap raple nou tou, demen si Dye ve ap anivèsè mwen, Cherette Mackenson, Makino pour les intimes. Enben, konsa m p ap vle pyès moun danse, pyès moun jwi aktivite sa plis ke mwen. M mande w jan pou w fè l deja, se sansibilize moun yo pou vini, pou vin adore Bondye. E sesi m ap fè remak sa tou, m wè moun legliz pa vle vin nan aktivite evanjelik yo. Poukisa? Se sa nou menm atis yo bezwen, nou renmen lè moun yo vin pote kole, vin ankouraje nou. Malgre n ap fè travay la pou Senyè a, men se enpòtan tou pou moun legliz ankouraje jèn mizisyen nou yo. Se te Mackenson Cherette ki t ap fè nou pa de gwo konsè sa k ap fèt demen si Dye ve a epi anivèsè misye tou. M ap tann tout moun vini. Se te Mackenson Cherette, Makino pour les intimes. One love. Aight.